Salut mes chéris, kòman nou ye? Nou konnen deja se zanmi pa nou Herbin Chipiro ki antre ankò yon fwa lakay nou. M konnen n ap plenyen, m konnen n ap plenyen paske zanmi nou pa lage videyo souvan. Men m ka di nou seryezman se pa fòt mwen. Ces derniers temps mwen pa t vrèman pòte m byen. Dèfwa gen de videyo nou wè m lage se videyo ke m te fè deja, ke m lage sou, kòmsi sou, petèt gen moun ki ka wè m sou TikTok, sou Instagram, men se son de videyo ke m te gen nan achiv mwen ke mwen lage. Men vrèman, m pa t janm vrèman fè yon videyo paske m pa t janm, m pa t pòte m twò byen, à vrai dire. Mwen pa t byen e mwen te opere, men gras a Dye tout bagay te byen pase. Nou trè byen gras a Dye. E nou di Bondye mèsi, nou ka kriye Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secouru. Jodi an nou vin fè yon ti dyalòg avèk nou, mesdames et messieurs. Nou vin fè yon ti dyalòg avèk nou, men avan ke nou antre pwofondèman nan sijè nou, nou vle di non sèlman mèsi avèk tout nouvo abòne n yo, e ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, kle bonè w, kle bonè w se sou chanèl sa w ye. Si ou aplike tout sa nou di yo, m sur ke w ap jwenn rezilta ke w ap chèche a, ou p ap regrèt. Ok, si ou poko abòne, m ap mande w fè sa, pa desann chanèl sa san ou pa abòne. E sitou lè w ap abòne, pa bliye sone ti klòch la. Lè ou sone ti klòch la konsa, w ap gen notifikasyon chak fwa ke nou on live oubyen nou lage yon videyo. Chak fwa ke nou fè yon live, w ap premye moun k ap konnen. Ok, sijè ke nou gen pou jodi an, kisa l ye? 5 bagay ou pa fè sitou si ou gen yon moun ke w renmen ou pa ta vle pèdi l. 5 erè ke nou pa fè, 5 gwo erè fatal ke ou pa fè. Ok, lè ou nan relasyon, ou gen yon moun ke w renmen, si ou pa vle pèdi moun ke w renmen an. Kisa l ye? Nou reyalize gen yon seri de medam sitou, yo fè anpil erè sa. Ok, yo te gen nan relasyon avèk yon moun nan pase, kèlkeswa fi ou gason. Ou te gen yon relasyon avèk yon moun dans le passé. Ok, sa pa t mache. Pa mande Bondye si nan relasyon sa, mesye sa te konn imilye w, twomatize w, meprize w. Paske gen yon seri de moun nan relasyon, ou konn avèk yon moun, moun nan pa ka di w kategorikman ke li pa vle w, ke li pa avè w ankò. Men li jis ap fè de bagay pou vin deplè w, pou vin kòmsi, pou vin detache avèk moun sa. Kòmsi pou vin santi ke ou pa nan po ankò a moun sa. Kòmsi pou vin santi w about, pou di bon, m pa kapab ankò, m kite sa. Kite m di w, kèlkeswa jan de relasyon sa yo w ap antame avèk yon moun, pa janm te byen pase avèk yon moun konsa nan relasyon, epi pou konnen ke ou pral tann 5, 10 an, 15 an, ou pral rekòmanse a moun sa pou konnen ke sa pral mache. Non, sa p ap janm mache. Sa p ap janm mache. Prenons le cas ke ou te avèk yon moun, ke petèt nan teenager, petèt nan jenès ou, ou te avèk yon moun. Sa pa t janm mache pou ou. Moun nan te ansanm avèk ou, li pa t janm konprann ou, ok, nou te ansanm, ou pa t fè l anyen. Li te jis swa l ap pran fi sou ou, swa l ap di w dè vye mo, swa li pa gen tan pou ou. Lè w rele l, li santi ke w anmède l. Gen moun ki konsa, depi w rele l, li kòmsi w ap plede rele l. Ou rele l nan telefòn. Petèt se paske w anvi tande vwa l, ou ta renmen konn kòman l ye. Men gen de moun lè w rele l nan telefòn, li santi se anmède w anmède l. Li di, poukisa fi sa ap plede rele m? Poukisa nèg sa ap plede rele m? Sa l gen nan kò m la? Ou konprann? Pandansetan, gon bagay ke w pa konprann. Lè w renmen yon moun, ou toujou ta renmen tande vwa moun sa. Ou toujou ta renmen nan po a moun sa. Ou toujou ta renmen kòmsi pou moun sa, pou ta wè l chak jou, pou l ta bò kote w, ou konprann? Pou ta pase de moman bò kote moun sa. Ou santi se nan bra moun sa ou ta vle ye. Men ki diferan avèk yon lòt moun ki pa vle w ankò. Ki diferan avèk yon moun ki pa renmen w. Yon fwa ke yon moun kòmanse ap afiche bagay sa yo, se ke li pa renmen w. Depi yon moun kòmanse ap afiche jan de konpòtman sa yo, li pa renmen w. E answit tou, piga w janm fè erè sa, pa janm fè erè sa. Ou gen yon moun ki te ansanm avè w dans le passé, epi toudenkou, moun sa voup, li bezwen tounen nan vi w. Pou l vin fè kisa? Paske gen anpil moun ki pran nan kou sa. Ou te avèk yon moun li pa t okipe w, kounye a voup, ou vin jwenn yon moun ki renmen w, ki respekte w, ki fè lonè w, ki fè valè w, k ap chouchoute w, ok, k ap ba w lanmou, ki ba w tout sa w bezwen, ok. Kòmsi ou santi w konble, epi ou wè moun sa vin toudenkou li vin sou wout ou. Li vin rale syèl la ak tè a ba ou. Pou pa pran nan kou sa. Pa pran nan kou sa. Gwo pyèj, gwo danje. Se paske li wè moun ki nan vi w la, li tèlman pran swen w byen, ou byen fre, ou te konn, petèt ou te konn ap mache, ou te tèlman ap panse, ou vin kase, vizaj ou vin deprime, ou santi ou pèdi nan ou menm, epi moun sa lè l wè w li pa menm ka gade w menm. Ou konprann? Men kounye a la, lè moun sa ap gade li wè w byen fre, ou bèl chemiz ou sou ou, ou kat epeng, ou menm fi an ou byen bèl, ou toujou jwa, an jwa, ok, ou toujou tou jwayez, kè w toujou kontan, ou santi ke w ap viv, ou wè moun sa l vin sou wout ou, li pa vin fè anyen, li vin kraze happiness ou, li vin kraze relasyon w, se jis li vini pou l kraze relasyon pou l mache. Paske gen moun ki pa renmen wè lè w ap rejwi, gen moun ki pa renmen wè lè kè w kontan, gen moun li ta toujou renmen wè w pou w toujou atriste. Ou panse si w te blaze, moun sa ki te sot nan vi w lan li t ap gade w, li t ap koupe w kout je, li pa t ap ba w anyen pou li. Ok ale ou pa tap dil ni cho ni frèt se sak fè kèlkeswa moun ki te nan vi w ki ale se pou toujou fè moun sa regrèt ou depi moun ki te nan vi w la ale se pou toujou fè an sòt ke lavi kontinye pa lage kòw pa fè kòmsi tout est fini non okontrè si w pat konn al nan studio se pou al nan studio si w pat konn met cheve se pou met cheve nan tèt ou si se fi ou ye fè cheve w al nan studio Fè ti zong ou byen bèl, pa janm mache blaze, menm si se yon vye pèpè wap met sou li, fè an sòt ke w met yon bon pèpè sou ou, ok, e pou lè moun sa wè w se pou di waw gade tèl, se li k pou regrèt ou, ou pa ka regrèt li, ok, se li menm lè l wè pou di wouch gade yon fi, se pou l wè nan vi w gen yon chanjman, ke se li k te pwoblèm nan se pat ou menm. Ok se te ti konsèy sa m te pot pou nou sitou mes amours pa janm fè erè sa lèw te nan relasyon avèk yon moun sitou moun sa li tap imilyew li tap maltretew pou al kraze relasyon pou li lèw avèk yon moun ke w marye ou fè viw deja moun nan baw tout sa w bezwen epi pou moun sa vin rale syèl la atè a ba ou pouw tonbe atansyon se yon gwo pyèj fèt atansyon. Moun sa se pa anyen lap vin regle pou ou lap vin paske ou anfòm ou gra ou anfòm ou byen bèl lap vin manje poul mache ok nan vi goute ankò se pa anyen lap vin goutew apresa li menm ankò li pral trete mariw mawozo li menm ankò li pral di fanm sa son fanm li ye bon fanm nan epitou m pran nèg la m fè sam vle ou konprann atansyon mes amours pridan avèk jan de moun sa yo se te ti konsèy sa zanmi paw Ervin te pot pou ou si w te renmen ti konsèy sa map ankourajew Ban nou yon like, ankouraje nou nan videyo a, se konsa ke wap ankouraje n, pataje videyo a avèk yon lòt moun pou l ka jwi menm privilèj wap jwi an. Ke Bondye beni w, mwen renmen ou anpil. Bye, a la prochèn pou yon lòt videyo. Je vous aime.